Kache w. Yo! Wè, wè! Eh, eh, eh! Oh, nan graten an toujou papa, li pa pran mal papa. Li pa bèl? Oh, di a ti, liv, liv, priyè bòkò a pou mwen. Kot liv priyè bòkò a, bòkò te bay nou an? Wòch, m bliye l wi. Ou vin la tou santi pete, hahay la. Sè a, ou konnen ti bebe a m pase lòtrejou lè w te fin kite m nan. M ale kot yon sè legliz. M fin ba l levanjil la, l pa ban anyen non. Sa w konnen m wè l, li fè yon ti dlo sik pou bebe l la ou menm. Oh, oh, m pase m pran l kanmenm monchè. M pa ta fè flay non menm. Ban mwen si l dous. Ban mwen si l dous. A m pran yon gwòg papa. M pa kab fè. Oh, ak fason. Ayayay. Sa fomi vin manje m la. E pa yon chemiz blan w mete? Ki oh. A pa gen alkòl ladann monchè w gentan sou. On kafou m arete m te woule. Ay derespektan. Ay derespektan. Frè Jocelyn achte soulye m pou mwen pou m woule. M pa ka met soulye atè frè m. Li wè se l soti. Pye m soti. Ah, ah, fè m la. Ki jwèt w ap fè avèk pye m la? Ayibobo. Wi, ann pale de bagay legliz la menm. Kote, kote liv mistik lè m benyen vwayaje m al nan mond envizib la pi vit. M di w l pa la, monchè. Li pa la, monchè. M pa ka pa alèz mwen non mwen. Antouka men, aprè bagay legliz sa papa, lòtrejou nou fè yon kòb, men kounye a la m gentan raze, raze, raze. Bon ou fout bwè gwòg a kòb la epi w te vle kòb la te ret la toujou wi. Ah, m pa konn, imajine w. E pou jis dimanch nou pral rete la pou n gen lajan wi. Non monchè oh. Non monchè kisa n ap fè pou n fè kòb? Ou pral kase wòch? Sa a son kòd 66 wi zanmi. 099. Wè. Oh fwenk tonnè. Ki panse w gen la menm? Panse, ban m panse w gen la. Imajine w, e lari a pou n ta pran la wi. Nan ki sans? Oh. Kòman n ap pran lari a? Ya pastè n ye? Mwen ale, mwen ale. Ale. Kòd 66, ann ale. Ay. Ki jan n ap fè sa? Oh oh. Ou pa retire vès. Biye m la tou wi. Ay w ap. Ba l. A gen la pas. Kot linèt la? Pas a. Ou ta di m sa? 093 pas. Linèt mwen la an chè. Vès sa m achte l chè wi men. Ba w. Men, e pa sa? Abiye w monchè, m pral ba w kou a nan wout la. Sa, ban m retire vès mwen. Gade. Oh oh, m antann ale monchè. M bon? Ann ale bon. Pas. Pa kakay sa, nou pa pou ladann ankò non. Lè legliz la kòmanse ba nou lajan. M gentan make lavant wi. Kote pankart la? Li anndan. N ale. Epi, epi, byen, bagay sa, li pa menm dous menm. Dlo sik la pa menm dous menm. Nou genlè pral fè lajan tou la. N ale, e kòb wi n pral fè la. Pas, ann ale, pas. Ap pran nan pwazon, ap pran nan asibam wi. Li bon wi. Ann ale. E pa la! Isi! Isi gen plis plas pas. Isi m di w! Pas, ann al isi! Bon e mwen k ap mennen w, ann fè isi. Kòman? Manman frenk! Ah ah! A pa l fon? Bak. La. Ay, pas. Vini. Kache w. No problem. Jesus is Lord. Pas. E bon kraze kè w. Gade yon kaka. Bon ki w ap respire kounya? Kawotchou a, kawotchou a tchwe m. Ann fè yon kanpe sou vyolans sa yo avan. Ak gen la. Soulye m kraze wi. Kòman w ye konsa? Ann chanje operasyon. Operasyon 117. Ban m klanmse soulye m. Klanmse l, klanmse l. Pa m nan pa bon la tou non. Manman, manman frenk. Ok, ey, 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 ey. Ok. Wè nèg sa? Sa n ap fè? Ou avèg. M avèg? Wè. On minit. Eh, bèl papi, m pa lwen, m pa lwen, silvouplè. Wi, ou menm wi, bèl papi Jezi m nan. E, mwen, yon ti pwoblèm nou gen la, m pa konn si w ka ede nou bagay sa yo non. Paske, e, mwen menm avèk misye, li avèg depi l piti. E nou de a manman nou gen, manman nou mouri, papa nou mouri. Nan lari a, depi maten nan lari a, anyen, anyen, anyen. Wè vant nou kraw, kraw, kraw. M pa konn si w te ka gen yon bagay ou jere nou la, silvouplè. E kòm nou pale ansanm avèk mwen mesye, m arive konprann nou, m te ka nan sitiyasyon an tou. Ou wè sa m di nou an? M te ka nan sitiyasyon an tou. Bon, men sa k pase la, m gen yon ti pwoblèm la kounye a, m pa fin twò gen monnen. Ou wè sa m di nou an, paske m pa vrèman gen ti monnen fen sou mwen. M te ka ba nou 500 goud. Enben, gade pou wè, gade pou wè. Tann, ban m gade m wè. Paske monnen, bagay k rele monnen an, m prèske pa sèvi avèk sa menm. Gade pou wè, w a konn kèl eta. Ban m gade pou m wè. W a konn kote dlo pase l antre nan kannari. Non, m ap gade pou nou talè, mesye. Ti monnen, ti monnen an, mesye, m prèske pa gen sa menm non, mesye. Wè, m pa ka jwenn ti monnen fen, mesye. Wè, Ah, ah! E 250 goud sa? Ki? Manman, manman frenk.